Men kijan ou ka gen aksè avèk tout modpas ki gen anndan aplikasyon nou an. Sa w ap fè, w ap mete dwèt ou la, ou prale agoch, epi w ap wè sa anons. W ap klike sou li. Lè w klike sou li, se la w ap jwenn tout mesaj ke nou voye pou ou yo. W ap wè mesaj sa. Mesaj sa li an 3 lang. Lè w klike sou li, l ap ba w aksè avèk tout modpas yo. M pa ka klike sou li, paske si m klike sou li, m ap bay aksè avèk modpas yo. Lè w fin gen modpas ou bezwen an, ou tounen la, w ale nan Konpa Klas. Lè w klike nan Konpa Klas, si w gen VIP, w ap ka wè sa. Men si w pa gen VIP, ou p ap ka wè sa. Pa bliye, si w pa gen yon kont, ou p ap ka wè sa ki rele anons lan. L ap di w non, ou p ap ka gen aksè ansanm avèk li. Sa di fòk kreye yon kont. Lè w rive nan Konpa Klas, ou klike nan anglè. W ap ka mete modpas ke w wè nan mesaj la la, epi w ap gen aksè avèk tout klas yo nèt ke nou genyen ki ofri w nan lang pa w la. Si ou pale fransè, w ap wè pou fransè. Si ou pale kreyòl, w ap wè pou kreyòl. Mwen se zanmi w Claudel. Mèsi paske w te gade. Nou swete ke ou renmen l pou w amize w.